Mezanmi, gade kòman yon papa pitit, yon père de famille, riske vi l kote ke l ap chèche mwayen. Pitit, w ap mande si se yon peye pote? Premye fwa m wè yon bagay konsa nan vi m. Jou m wè bagay sa m manke kouri wi. Bagay la gwo, li long, li pwès. Jiskaske l al gon jouman l ap ban mwen, l ap anmède m. M di papi m pap ka pran l. Mezanmi timoun, m andire wi. Tande bagay la ap chire, l ap rele krap, krap, krap. Tankou se lè w ap chire yon twal. M di ne pa ne manmi. Manmi m ap ba ou ne pa ne. Jan w wè ponyèt li a konsa bray. E konnya m pa pè l wi. Konnya m pa pè l. M gen 2 mwa ladan l. Men malgre sa se ay dousman sè m. Humm. Non gen nèg ke donmaje l donmaje. Epi l di konsa w gen fanm li kite fanm nan ap kriye nan kò l pou tèt bay la wi. Mwen premye fwa nan vi m. Paske m toujou mwen e nèg ti bwa m te renmen. Depi nèg la ap koze avè m fè l moutre m bagay la depi m wè l gwo berejèn m kite l. Men misye li menm li pa t vle voye l ban mwen. M mande l li di m non. Li di manmi lè nou nan li ansanm m wa wè l. E m te fè figi m byen di, m di cheri nou pap ka ansanm non paske m pa renmen bagay sa li twò gwo. Li di w gen chwa m pa ka met men sou ou, m pa ka touye w, m pa ka toufe w pou pran l. Nou pa gen pwoblèm? M di ok. M fè tankou m ap met rad mwen pou m ale, pou m wè ki aksyon l. Li trè saj. Ah, timoun an nèg sa k ouvè tou m wi. Yon pitit li fè bagay la tounen yon kanari. Jan w wè ponyèt li a konsa blayi. Èske w te konnen lè w ap plumen ak yon bèl fanm, tout jan w ba l bagay la, li kontan? Fanm lèd la menm li la l ap pede dekonsantre w ak yon ekip vye tenten kesyon. O cheri ou renmen m, w ap ret avè m? Ou pa t konn sa? Koko nan mouda m nan pa pou piyay. Menm lè w wè l ap gonfle, li te mèt te eklate baz. Ou pa bezwen pè pou li. M pa gen foli konyen avèk ti bredjenn. Gason pa janm kontante a koko. Depi nou wè koko fò nou ta konyen. E sa fè n ap pran maladi, e sa fè n ap pran enfeksyon. Koko nan mouda m nan pa pou piyay. Menm lè w wè l ap gonfle, li te mèt te eklate baz. Ou pa bezwen pè pou li. M pa gen foli konyen avèk ti bredjenn. Gason pa janm kontante a koko. Depi nou wè koko fò nou ta konyen. E sa fè n ap pran maladi, e sa fè n ap pran enfeksyon. Papa, nou focus sou film nan. Focus. Yon bèl film, mwen depi an 2021 m ap gade l wi. Kisa ou wè? Sèl ou k wè m, sèl ou k wè m. Jesus. Chak tan w vle avanse l ap rale w dèyè. Oh oh, m manke bliye ba nou kou sa. Si w ap viv on moun, malgre tout sa l fè ki negatif yo, ou wè w mal pou kite kay la, ou mal pou kite a moun nan, malgre w santi ke l ap mal viv avè w, ou santi gon maji k fèt ki mare pye w la, men sa pou w fè. Annik sot mache avèk kilòt oubyen slip oubyen boksè sou ou, touswe toubouke, koke l nan pòt twalèt la, twalèt nan kay la. Kite l fè 3 jou la pa janm manyen l. E si w wè moun nan, lè w kite l, li kouri vin retire l, konnen l sou men l. E si w wè l pa retire l, kite l fè 3 jou, apre sa reprann l mete sou ou. Epi tout maji grate yo. Mujeres, así es como ustedes deben de recibir un hombre trabajador. Dales un besito, un abrazo, le quiten la maleta, lo sienten. En vez de darle lora, problemas, dele un vasito de jugo, dele atención, dele comida, que es lo que uno quiere llegar a tener a su casa, es paz. Quítele los zapatos, por favor, Dios mío, así como esta mujer lo hace con este hombre que trabaja y vela por su familia, que provee para su casa todo lo necesario. Así es como toda mujer debe recibir a su patrón, debe de recibir a su rey. Mejor dicho, este es el espejo que toda mujer debe seguir. No le den lora, no le den problemas, dele atención, dele cariño, dele un abrazo. Que un abrazo de ustedes, mujeres, para nosotros los hombres, es el mejor regalo que un hombre recibe después de un largo día de trabajo y después. Mezanmi, gade kòman yon papa pitit, yon père de famille, riske vi l kote ke l ap chèche mwayen pou l pran swen fanmi l, jan n ap gade la a. Mezanmi, sa se yon gwo danje. Sèl konsèy ke m ap pote pou li mwen menm, li te sipoze mare. Mesye konstriksyon yo, mesye k ap travay nan mason yo, Lè n ap fè travay sa yo, nou sipoze gen yon gwo kòd pou nou mare ren nou byen mare. Ok, de fason aske si ta gen yon malè donk ki menase nou pou n kapab epanye tèt nou mesye, l ap vrèman bon pou nou. Tout gason an jeneral renmen chouchoun. Depi se pou chouchoun, yo pa janm fatige. Ba yo li maten, midi. Oh, bienvenue man. Yo kontan. Yo ozanj. Ba yo li aswa. Nan demen maten lè yo leve, yo saj. Yo janti. Men li, te w ta fon w aswa yo ta mande w li, ou ta di w fatige w pa kapab. Nan demen maten lè yo leve, yo move. Yo vin gen yon move jan. Yo fè ti figi a yo se kòmsi se yon moun ki fè dizan anba yon maladi. Bon, Sa nou jwenn nan chouchoun? Sa nou jwenn ladan l? Gade koze mesye.